Bonjou, bonswa tout moun, jodi a n vin pataje yon lòt ti videyo pi enpòtan pou ou paske m konnen anpil moun ap soufri pou bagay sa. Èske si ou pa gen kòb pou w peye yon biyè avyon pou yon pitit ou vin Brezil, ou pa ka jwenn èd sa nan Brezil? Enben, repons lan se wi. M pral esplike w. Men avan m esplike w, pa bliye jèm videyo a, mete l kòm favori si w sou TikTok, epi like li. Konsa, kòmante tou si w vle plis klè sou detay ke m pral ba ou a. Men mezanmi, gen yon pwogram, oubyen m te kapab di an anglè yo konn rele yo GoFundMe, m pa konnen èske gen yon tèm konsa pou kreyòl, men konsa, nou kapab jwenn èd sa a pou n kapab rantre yon timoun Brezil. Mwen gen yon zanmi ki resevwa jiska 10,000 reyal, e l di m gen moun ki konn resevwa plis toujou, depan de demand ou avèk prèv. Ok, demand lan avèk prèv. Èske tout moun ka patisipe nan pwogram nan? Wi. Imedyatman ke w bezwen èd la, ou kapab enskri, men atansyon, yo bay èd sa a chak moun yon sèl fwa. Sa vle di ou pap ka jwenn èd sa a nèt alkole. Ou pa konn wè Brezil, anpil fwa yo di w gen tèl moun ki malad, li bezwen èd, èske l jwenn kòb? Wi, pwogram sa yo sipòte moun anpil, anpil nan Brezil. Men, ann di se pou moun ki bezwen l vrèman. Paske gen moun, m te kapab di, ki pa kapab. Gen moun tou, travay l ap fè a pa pèmèt li jwenn ase kòb pou l antre yon timoun. Enfòmasyon yo montre w la pa meprizan. Ni tou yo pa pral vann ou bay piblik la sou pretèks ke y ap imilye w. Ok? Lakay nou, depi yon moun mande, li fè sa k pi mal la. Men nan gran sosyete, ann di, pou n rive pi lwen nan pi gran sosyete nan mond lan, ann di sosyete kretyèn nan menm, ok, w ap wè yo di w moun ki bezwen dwe mande. Ok? Frape, y ap ouvri pou ou. Mande, w ap jwenn. Enben, se menm jan pwogram sa, li sipòte anpil moun ki mande èd ladan l, yo kapab ba w èd ke w bezwen. Se nou menm m te kapab di ki konn kritike sa. Men sa, jan ke m ap di w la, yo bay èd la reyèlman, san fòs kote, san patipri, yo ede tout moun. Ou menm ki gen nesesite, ki ta gen yon fanmi nan pwogram nou la, epi w pa gen kòb pou ta peye biyè a, ou vle jan de èd sa, antre an kontak ansanm avèk nou nan nimewo ki anba ekran an, sèlman di enfòmasyon ke w bezwen an, epi n ap reponn ou. Pa rele pou kesyon sa a silvouplè. Ekri mesaj la, nou menm n ap reponn ou. Ekri nou yon imèl, n ap reponn ou. Ekri nou sou WhatsApp tou, n ap reponn ou. Ebyen zanmi, pataje videyo sa pou plis moun ka tande l, epi konsa nou konnen gen anpil moun ki bezwen èd sa ki kapab benefisye l. Ou menm ki pa bezwen, pataje l bay yon lòt, konsa nou youn di lòt, epi nouvèl la va pran plis moun toujou pou plis moun benefisye. Babay tout moun, nan yon lòt videyo.